menm. Tankou yon bout che nou rete la. A pa son la Bedjine. Konpa, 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 konpa. Bedjine fò fè l tou wi. Bedjine Kadilak Kreyòl la, medam, mesye, à New York, c'est pour le 18 juin. NC Clorise. Li la, li la, li la. Bedjine Kadilak Kreyòl la. Father's Day, 18 juin, New York. E pwogram nan, papa. Kreyòl la, Kadilak and Bedjine. Se a Bentley's, Brooklyn. Bye bye! Bedjine Kadilak nan Brooklyn, nan New York, Bentley's, le 18 juin, Nancy Clorise. E di m se ou k ap fè koze sa, se ou k pral fè bagay sa nan New York. 10 è 25, n ap resevwa dènye envite nou pou aswè a nan emisyon sa. E Megaman, nou pa gen son, mute, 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 mute pou nou. Ah, vwala. Megaman ki se pwochen envite nou aswè a nan emisyon sa. Megaman, let me check on him. M gad si misye ok. Megaman anfòm, tout bagay anfòm, ou tande m, you hear me? M anfòm wi la, m pa konn si w tande m. M tande w, men m tande w twò fò menm. Ok, ou vle m desann? Non, ou just, wè, swa desann mi volume nan, oubyen ou ekate mikwo a de bouch ou. Epi senp, epi senp, epi senp. Paske mikwo la sansib anpil. Ok, m kòrèk la. M kòrèk la. Megaman, bonswa, byenveni, kòman w ye, brother? Ba anfòm? Bonswa Guy Wewe, e tout bagay anfòm. Bonswa Radio Éclair, bonswa tout zanmi entènèt yo. E m santi ke m trè kontan wi pou ke m ansanm avèk ou nan show a, pou ke nou kapab fon ti pale de Megaman. Megaman se yon animatè, ou wè jan l entèvni? Radio a. Radio a. Alò, Megaman, ou se yon atis, vrè non w se Dorvilien Nahom. W ap viv Nassau, Bahamas. Ou se yon jèn antreprenè, ou animatè nan radyo ki rele Vwa Dyaspora, e ou anime yon show ki rele Megaman Konpa. E ou fè mizik, e kèk tit nan mizik ou yo, se Mèsi Papa, Ret Kote m, Pou Mwen Ye, Jodi a li pa prezan pou nou. Alò, gen Travay pou Siksè w. Donk, antwòt, se mizik ke w fè. E Travay pou Siksè w, se mizik ou vin prezante nou jodi a nan emisyon sa a. Kisa m pa di de Megaman? Repran ankò mwen. Kisa m pa di de Megaman? Nèg ki bò Megaman ye, ki kote l soti Ayiti? Antouka ke pou moun ki pa konnen m, ke ap fè konesans ansanm avèk mwen pou la premyè fwa, Megaman se yon gwo mònè. E m ap viv Nassau, Bahamas depi 8 ane. Ke m te nan radyo RTC, Radyo Televizyon Selès, e ki gen PDG li, depite Fritchéry. Ansyen depite an. Mezanmi, kote, mezanmi, m pa di kote l Fritchéry, mesye. E ke m nan gadyen depi dèzane nan Bahamas, so. M panse ke w di yon pakèt bagay de Megaman la. So, Megaman se yon businessman. E la, se atis lan ki ansanm avèk ou k ap prezante dènyè mizik li ki se Travay pou fè siksè w, Travay siksè w. So, se tou. Megaman animatè, Megaman mizisyen, atis. Ant yo de a, kiyès ki te anvan? Atis la. Atis la? Poukisa atis la deside antre nan radyo fè animasyon? Paske yo pa pwomote l? Bon, sa se yonn nan yo. E fòk nou dakò. E m kòmanse karyè mizik mwen, m panse ke an 2003. E m kòmanse karyè animatè mwen tou an 2014. Ok, 2014. Alò, kisa k te fè w antre nan mizik? Men, mizik, se yon bagay ke m santi ke m makònen avè l depi m piti. E m kapab di sa, paske m kòmanse fè mizik bonè. E m antre nan studio an 2003. E m santi ke l nan san m, e antouraj mwen tou, kote ke m grandi, kote ke m leve an. So, m leve nan mitan yon pakèt mizisyen. So, sa vin rann ke m vin gen anvi pou mizik, e lè ke m vin ap tande ragamuffin, m vin ap tande ORS, e King Posse, ke m vin renmen vibe lan, se la ke m kòmanse rejwenn mwen ansanm avèk mizik. Alò, Megaman se yon nèg ki kòmanse fè yon stil mizikal, men jodi a animatè a p ap anime, ki se Megaman fè yon show konpa. Show konpa. Wè, poukisa mizisyen an ap fè yon lòt stil, te kòmanse nan yon stil de mizik, jodi a animatè li vin ye a ap anime yon stil ke l p ap fè? Eben, se la ke m pwale ansanm avèk ou nan dènyè mizik sa ke m sòti la, ki se Travay pou fè siksè w. E m kòmanse nan mizik, lè m kòmanse nan mizik, m pa t vrèman jwenn sipò. E m gen tout bagay yo lakay mwen, ke m ka ekri, men pou ke m antre nan studio ke m pa t gen mwayen. La mwen pale etap lè ke m te ann Ayiti. Pou yon ti jèn an pwovens pou antre nan studio pou jwenn yon moun pou ke li ede w, ke l pa t fasil, e studio an tou ke l pa t fasil. Ok? So, m sonje yonn nan mizik ke m fè ki fè anpil siksè nan zòn kote ke m sòti an, ki se Mèsi Papa. Lè sa ke m te antre nan Harmony Sound Studio. So, lè m vin ansanm avè l, se yon pakèt pakou, yon pakèt tèt chaje. E m te vin pran yon break nan mizik, m di, lè ke m kapab push tèt mwen, m ka kòmanse sponsorize tèt mwen, sponsor a dwe kòmanse lakay mwen, paske m gon dinite lakay mwen. M santi ke m manke konfòtab, m mal alèz, si ke m al mande yon moun, menm lè li pa dwe m sa, ke l pa reponn mwen. Prefere ke bon, si w ta di m ke ou pa gen posiblite, ou ke ou pa ka ede m, m ap konprann sa. Men lè ke ou inyore mesaj mwen oubyen ou inyore demann mwen an. But m te di, hey, fò ke m travay pou m fè siksè pa m nan. Fò ke m soti anba pou m fè premye pa pou ke m kapab jwenn sponsor, pou ke m kapab jwenn moun kòmanse sipòte m nan travay mwen an. M kòmanse karyè animatè m, jan w di l lan, animatè vin monte sou atis lan. So, premye emisyon ke m fè, se emisyon televize an 2014 nan RTC, ke m t ap eseye vann Megaman nan yon lòt jan, aprè ke m vin kite peyi an, m vin Bahamas, ou konn kondisyon an deja, so, li vin vrèman difisil, e pou al travay, lè pou vini, fò w jwenn moun ki nan menm kouch ansanm avèk ou, nan menm domèn ansanm avèk ou, pou ke ou toujou gen menm vibe lan, menm enèji an. Yes. Ou konprann? Ou pèdi vibe sa. M kòmanse vin pèdi enèji an, m kòmanse vin pèdi feeling nan. Men, m tèlman renmen mizik, m di no. Piske m te yon animatè anba, menm stasyon radyo ke m te konn fè emisyon pandan ke m Ayiti an, epi m di m pral fè yon emisyon isit, m ap fè yo rele l. E konsa tou, m fè demann nan radyo, yo asèpte m. E jiska mentnan, m se yonn nan animatè ki pi popilè Bahamas, ki prezante yon emisyon Show Konpa. So, lè m vin nan radyo a, m te vin co-host, m t ap ede, m t ap ede yon lòt animatè. Radyo Bahamas? Ok. Yeah, Radio Guardian. So, emisyon sa te konn pase chak mèkredi, epi bòs lan vin wè m, m gon lòt vibe, li wè se yon lòt Megaman. Lè m kòmanse moutre l sa ke m te konn fè Ayiti, paske yo bay jèn ki sot Ayiti yo anpil valè. Epi, li di, Megaman, m ap ba w pwòp emisyon pa w. Epi m di ok. Lè m moutre l sa ke m te konn fè, epi l ban m yon show konpa chak samdi. Epi la, premye eksperyans mwen, pou semèn nan, I mean, 2 zèdtan chak samdi, yo peye m 75 dola, premye eksperyans lan. M di, oh, m pa t konn touche kòb sa an Ayiti. Ou konprann? Men se pa menm depans yo. E pa menm depans yo tou non. E pa menm depans yo tou non. Yo peye w mye pa rapò a Ayiti, men se pa menm depans yo tou gen Nassau. Bon, ok. M te konn fè l volontè, m te konn fè l pou ti zanmi, m te konn fè l, m bezwen way. Konprann? An pwovens, li pa t fasil ditou. Epi, lè m gade m wè salè m ap monte, bòs lan kòmanse wè m yon lòt jan, e sponsor kòmanse ap tcheke m, kòmanse gen yon lòt vibe, yon lòt enèji, epi m fokis nan karyè animatè an, men m pa t janm vle kite mizik, m toujou ap ekri, m di lè ke m jwenn opòtinite an, ke m kòmanse ka sponsorize tèt mwen, epi ke m fè l, m vin antre nan biznis, m vin gen yon biznis pa m, m kòmanse kapab ede tèt mwen, m di la, ane sa, li pa lòt, se mizik ke l ye. Fò ke m fè tou lè de alafwa. Jan Guy Wewe fè l lan la, m wè l, m feel li, fò m ale ladan l. Ah, ben, sof ke mwen pa gen biznis mwen menm. Ou gen biznis k ap ba w kòb. M pa okipe w. Ki biznis ou gen, Megaman? M gon rental car, etan Bahamas, e m gen bato m sou dlo depo tou an Ayiti. M gen Genesis Natural Style, but sa se pou madanm mwen, but m son pyonye ladan l. E sa son shop cheve. E ki biznis ankò? Bon, anpil wi, n ap fè efò. N ap fè efò. Enteresan, enteresan. Alò, jodi a, mizik ou vin prezante nou an nan emisyon sa, se, m te gen la, se Megaman, yon mizik ou fè avèk Gérald Black. Général Black. Général Black. Pale de misye non, rapidman. Général Black se yon atis ki gen anpil talan, ke m soti menm kote ansanm avè l. E ou se nèg Gwo Mòn. M rankontre ansanm avèk Général Black sou track sa ane dènyè. E m t ap fè mizik ansanm avèk Zomò, epi lè m antre Ayiti, ke m pa t gen chans pou ke m wè ansanm avè l akoz de trajè m. Epi pandan m nan studio, e m t ap anrejistre yon lòt mizik, epi Général Black ki t ap travay sou li tou. Lè m wè jan Jeneral Black gon enèji, epi m di Jeneral Black fè tout bagay. E misye ki fè beat lan, Jeneral Black ki fè koral la, dezyèm verse lan tou se Jeneral Black ki mete l. So, m konnen w pral di m kòman fè misye pa parèt anpil sou videyo an. So, pou m tou reponn kesyon sa, e Jeneral Black fè tout bagay nan 5 jou, ke nou pran tout imaj, m di Jeneral Black konn pran tout bagay. Men m pran imaj yo, m vin travay avèk yon lòt pwodiksyon Nassau, e imaj yo pa kòrèk. Ou konprann? So, m voye pran yo ankò, yo pa kòrèk. So, 1 an, nou wè fò ke nou te sòti videyo an, fò ke mesaj la pase, mwen avèk misye nou chita, ke nou planifye, epi nou bay rezilta. Vwala, trè enteresan. Nou pral tande mizik sa, nou pral gade l. Alò, jodi a, si n ap pale de jeneral, ou menm, Megaman, ki se animatè, mizisyen, ki stil de mizik w ap fè jodi a? Se mizik w ap anime a, oubyen Megaman ap anime yon mizik ke l p ap fè? Ki sa animatè ap anime, ki mizik mizisyen ap fè? But, m anime yon show konpa. Men pa kont, m son polivalan tou. Lè m ke m te an Ayiti, ke m te konn anime rap, e etan isi, m anime yon show konpa. Stil de mizik, sa ka rive ke ou wè stil mizik sa ki gon ti rap ladan l, e, bon, m di bon rap lan. So, m gen mizik Se pou ou m ye an ki se, ki gon yon ragamuffin ladan l, yon ti raga konpa ladan l tou. So, sa ka rive m santi vibe la yon lòt fason, se konsa ke m ka fè l, se yon konpa ke m ka fè. M fè l menm jan ke m ap travay avèk yon atis Sendomeng la ki rele NP, Frandy Noël, ki gen anpil talan tou. So, sa se yon konpa ke l ye. Mizik w ap prezante aswè a ki se yon konpa? Non, se pa yon konpa. Ou genlè poko tande mizik la, non? Non, m poko tande l. M poko tande l. M pral tande l ansanm avèk tout moun. Ou se yonn nan moun ki enspire m ekri mizik sa, fò w ta tande l. Non, non, m pral tande l paske ou konnen. Depi talè a la, depi avan w ap pale a la, pou emisyon an la, ou wè se pa avè m ou t ap pale. Se sa, e pou sa fè w lè w sot di m ou pa gen biznis lan, m di, a, mesye Guy mechan. E se yon bagay mwen vi ladan l wi, lè pou yo jwenn mwen pou ke m pase pa 1, pa 2, pa 3. Non, ou konnen. Eskalye anpil. Felisitasyon, mon pote. Non, men ou konnen, nou pa ka, ou konnen, fò n fè sa yo rele la division du travail. Lè w fin tande mizik la, m gon bagay ke m pral pataje ansanm avèk ou de ou menm, brother. Non, men, piblik la, an dirèk. Ou son ewo menm. Non, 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 m ap pataje l la. An dirèk nan emisyon an? An dirèk, yeah. Ok, voilà. Ann tande, ann tande, e ban m pèmèt moun yo tande mizik Megaman nan, ki se Megaman, ex Jeneral Black, travay pou siksè w. Ah wè, wè, depi w nan travay, depi w nan siksè, w ap pale de mwen. Ann tande, medam e mesye, n ap tounen talè, ret branche. Guy Wewe Radio Live, 10h37, Radio A. Megaman General Black on me. Oh oh. Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Na, na, na. travay, m pa janm pè batay. Pou demen lè m ap shine, pou nèg pa ban m pot chay. Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Nana, nana. Si w wè m ta parèt bèl nan je w, ou pa bezwen sezi. Si m pase tout tan m ap travay, kounya fò m ka rejwi. Si m vin posede de gouden zanmi, fò w pa sezi. Konnen se tout sa m te seme ki koz la zanmi. Yo, mande m a bay, men tanpri frè, pa fè vyolans ke sa. Lavi mande redi travay pou vin gran nèg ke sa. Fò w fè nenpòt bagay pou viv, travay se libète w. Djòb ou ka sal, li ka mal, lajan k pral fè fyète w. Nan byen vire aprè redi ou pral gen fristrasyon. Mete kanson nan tay ou konnen w se gason. Menm lè travay ou rèd, men lajan pa janm lèd. Si w aprann redi nèg, demen w ap yon gran nèg. Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Nana, nana. Mwen p ap moutre w m gen lajan, men m ap moutre w m fè lajan. Lè mwen rive nan peyi blan, m rale plan m ann avan. Kenbe goyin, m leve blòk, m koupe zèb nan yon epòk. Kounya m s on bòs, m s on modèl, se tou nòmal pou m ba ou fòs. Kounya m ap fè lajan, kounya mwen santi m gran, kounya m sou tout ekran, Mega men chanje plan. Kounya m ap fè lajan, kounya mwen santi m gran, kounya m sou tout ekran, Mega men chanje plan. Sa s on drill, Megaman, on drill? On rap, i gon ti drill ladan l tou. Mwen s on melanj ou fè la. Exactement. Mwen s on melanj ou fè la. Mwen renmen sijè a, wi, men, e ou pa vin fè twòp djòlè, men ou montre moun yo wout la. Ya, exactement. Sa ki enpòtan, se mesaj la. Èske sa w di nan mizik yo, ou te konn fè lè w rive Nassau, tankou yon seri de travay ki un peu devalorizan? M panse ke m s on egzanp, m s on modèl, se sa k fè ke m chwazi pase mesaj la. M pa pral di istwa venki a 100%, men m panse ke m viv nan yo. Ok, m viv nan yo, antouraj mwen viv nan yo, e se la ke m vle ale ansanm avèk ou, Guy. So, gen anpil moun ki ap vann nou yon imaj sou rezo sosyo yo. Ban m pale pou jèn ann Ayiti yo. Y ap vann jèn ann Ayiti yon imaj sou rezo sosyo yo, gen dwa nan yon chanm kay ke yo mete bèl rad yo sou yo, yo gen dwa jwenn yon pakèt fo lajan ke y ap fè postè. Epi y ap fè yon pakèt lòt travay, e yo pa vle moutre jenès la, yo pa vle moutre jèn yo kisa ke yo fè. Ou konprann, gen nan yo se nan plonbri, gen nan yo se elektrisite, gen nan yo se kapantè, yo pa vle moutre se chapat ke yo fè ki ba yo kòb lan. Ou konprann? Epi jèn ann Ayiti an kounye a la, li pa wè lòt bagay se fè sa k sal pou l fè kòb lan, li pa vle aprann yon bagay pwofesyonèl, lè ke l deplase pou ke l fè kòb lan. Ou konprann? So, mwen menm, papa m s on bòs chapant ke l te ye, papa m gen, kòman yo di bagay sa, shop bay sèkèy, ok? So, li fè bagay sa yo, trè byen, yon bòs ebenis. So, si m te jwenn opòtinite lè m t ap grandi ke m te aprann yo nan men papa m, so, jounen jodi an ke m Bahamas, m t ap gentan pase, m t ap pase, m t ap lwen. Pa bliye, lè w Ayiti, se peye w al peye yon moun pou ke w aprann. Lè w vini aletranje, pandan w ap aprann, se peye yo peye w ankò. Ou konprann? So, nou menm jenès lan, m ap tou pwofite bay konsèy sa. So, aprann yon metye. Si w ann Ayiti, aprann yon bagay, menm si ou fè reto, filo, menm si w te nan inivèsite. So, aprann elektrisite a, aprann plonbri an, yon bagay pwofesyonèl, because you never know. Lè w soti, gen dwa se sa ki delivre w, se sa ki sove w. Ok? So, pa jere konplèks sa lakay ou. Gen bann nan bagay ke m di la, istwa ke m viv. Gen anpil bagay ou di la, se istwa ke w viv, donk ou vle dekonplekse jenès la pou l pa konprann bagay yo fasil, li, jan y ap fè l kwè l la, li pa konsa. Dèyè byennèt y ap vann sou rezo a, il y a beaucoup de difficultés. Ya, egzakteman, se sa ke l ye. Se pa sèlman kote ke m ap viv lan. Depi w kite peyi a, depi w kite peyi a, se sa k fè mwen menm gon grenn bagay ke m toujou di, m panse ke mwen menm ansanm avèk ou ke nou ap viv menm bagay sa, malgre eta peyi nou, nou al fè jenès nou nan lòt peyi oubyen al chèche lavi miyò nan lòt peyi, men vyeyès nou se lakay nou pou ke nou vin fè l. But fò ke nou travay, si ke nou vle viv yon vi demen, si Dye vle nou gen fanmi. Donk si n vle tounen lakay vrèman, fò n, la se jenès nou vin fè la, men se pa vyeyès nou. Se sa, se sa. Nou pa gen pwoblèm ke m pase jenès mwen nan peyi etranje, men vyeyès mwen se lakay mwen pou ke m al fè l, m al bwè ti dlo kokoye m, m al viv ti kay ke m te fè a, whatever sa li ye a. So, se travay pou ke li ye. Pou fè sa, fò travay pou siksè w. Se pa kite moun ap ba w gwo òf pou ke ou devye mantal ou. So, men se di, ok, jounen jodi an ke m gen 10 goud. 10 goud sa, kòman m ka fè pou ke m mete 25 kòb sou li? Ou ka fè l. Ban m bon bagay, ban m bon bagay, Guy. Travay lan, li pa sèlman pwofesyonèl, jan m di l lan ankò tou, ou ka use may ou. On egzanp, Guy. Pandan w ap vin nan radyo a, epi ou wè on machann pistach. Pandan w wè machann pistach lan, epi li di l vann yo 1 dola. Ou raple w gon zòn pa gen pistach vrèman. Mesye w ta byen renmen manje yon ti pistach, men bagay sa pa rive la. M pa gen pwoblèm ke w ap vann 100, m pa gen pwoblèm achte tout pistach la nèt. Epi m peye w a 1 dola, epi m pran panye pistach mwen m ale m al nan lòt zòn nan, m bay yo a dola 50. Non man, travay. Ou konprann? Ou use brain ou. Donk, gon konplèks y ap vann nou la ki fè ke gon pakèt bagay ki devan nou te ka itilize kòm opòtinite, ke nou pa vle fè paske yo vann nou yon konplèks d'infériorité e nou menm aparamman nou vle parèt siperyè. Ou pa wè sa jiska mentenan gen moun ki nan medya oubyen atis, yo toujou ap vann, y ap vann nou pèsonaj piblik lan. Men yo pa vle vann nou kisa ke yo fè. E jounen jodi a bagay la, kat, kòman di, kat bare twa, m pa konnen, lè ou rive nan peyi etranje kounye a, gen nan yo k al kondi tchòk, gen nan yo k al fè sesi sela, kounye a oblije parèt tèt yo kounye a. Se travay. Ou pa oblije chita dèyè mikwo a, ou pa oblije ap montre kisa w ka fè, se mikwo an k ap ba ou l epi w gen lòt bagay ou ka fè. Rezilta se travay. Ou konprann? Benjamin, gon nèg m ap gade avan yè, on mesaj on nèg voye ban mwen, misye di m, nèg Guy Wewe sa a konprann afè bay mikwo sa a se on bagay, pa al chèche on travay ou fè. Guy Wewe, ou se yonn nan Ayisyen ki mye plase nan sa w ap fè a la. E m ap di yo sa, studio sa Guy Wewe ap pale ladan l lan, l koute kòb. Li koute kòb, e se on biznis ke l ye, e se yon, kòman m te ka di sa, se on platfòm pou Ayisyen, yo, nou dwe bay valè. Guy, men sa ke m te gen m te di w lan. Ban m di w yon bagay, brother. Pandan m ap di w, pandan m ap di w pou al chèche yon bagay pou fè a, pandan moman kowona, si ke m pa twonpe m, 2020, m t ap fè 2 djòb avan ke m te ouvri biznis mwen. M pa ka al travay, epi m di, kyèt mesye, m pa ka al fè emisyon. Lè sa, lè sa se radyo ki t ap peye kay mwen. On emisyon 2 zèdtan ki t ap peye kay mwen. On kote m ap peye 700 dola pa mwa. M pa pale w de lòt djòb m ap fè, m di w m ap fè 2 djòb, m t ap travay nan yon otèl, m t ap travay nan yon lòt makèt. So, kòb sa yo m pa di w anyen de yo. Lè mouvman kovid lan, epi m vin kòmanse santi m raz lakay lan. Mesye, m tèlman gade Guy Wewe, se 2 moun m gade anpil nan medya, Guy Wewe, Carel. M tèlman gade Guy Wewe, m ap gade pou m wè kòman Guy Wewe ap set up on mobile studio. M jis bezwen konnen sou ki pwogram ke Guy Wewe ap fè l. Èske se OBS, ki pwogram ke l ye? Son videyo m te fè a Paris. M chèche kon, An? Son videyo m te fè a Paris. Egzakteman. M chèche konnen tout materyèl ke w genyen. Brother, si m te gen mwayen, oubyen sponsor, oubyen mwayen ke w genyen, m t ap gentan gon studio tankou Guy Wewe deja. Paske m pasyone de ou menm, m renmen sa w fè a, brother. Thank you, man. Yo, M ale sou kanè m, m pran 5000 dola, brother. M achte laptop, m achte telefòn, m achte kamera, m achte yon ekip bagay Apple. Pou m wè kòman m ka fè yon studio mobil lakay mwen tou, paske m pa t ka al nan radyo. Ou enspire m pou m fè yon bagay. Grenn bagay ki pral kraze m pi devan lè m fin gen tout bagay, pwoblèm entènèt. Entènèt mwen fèb, chak kou m lanse, lè sa m t ap frape sou OBS, ki kole. M di, gad, mesye, m chofe. M kontinye gade, m kontinye gade pou m wè kòman ke m kapab bay. Yo, ou enspire m anpil. Gon pakèt jèn. Gen moun ki ka toujou ap di sa ke yo vle. Men, sa k pozitif lan, ou pap jwenn li fasil, brother. Thank you, man. Ou pap jwenn li fasil. Ou enspire anpil jèn nan peyi an, brother, man. Thank you, man. Kenbe la, man. M vrèman apresye travay ou. E se sa k fè ke premye entèvyou ke m fè, yo, m chèche avèk balèn pou ke m jwenn Guy Wewe. M di show sa. E li ye. Fò pase ladan. Monchè, m apresye sa anpil e se sa yo tou ke m konnen ki fè ke m toujou ap lite, m toujou ap batay. E gen de moun m ta sipoze konfrè pou yo, men se atis m ye pou yo paske m fè kontni emisyon yo. E m pran l pou sa li a, se pa mwen menm, m se yon animatè e prezantatè. Bon, se vre, jodi a n ka di gen kote antreprenè la k ap devlope, men gen de nèg ki te ka konfrè m, se konfrè m yo ta sipoze ye. E yo pa ta sipoze ap pale m mal, yo pa ta sipoze ap antre nan vi prive m. Men malerezman, m se atis pou yo. E jan yo pale de atis yo, se jan yo pale de mwen. Donk m se atis pou yo. Kontinye. Brother, m ap di w mèsi, man. Vrèman, m renmen apresye jès la, m apresye temwanyaj ou a tou sou mwen. E nou jwenn anpil temwanyaj konsa deja de jèn e de lòt moun ki di Guy, ou enspire nou, nou ta renmen bò kote w, nou ta renmen travay avè w. Monchè, vrèman, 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 e mèsi, mèsi, mèsi pou sa w fè. Alò, nan Nassau a la, jan w ap fonksyone lòt bò a la, èske w ap fonksyone, atis la ap fonksyone mye ke atis, ke animatè, oubyen animatè a, ou jwe, ou pèfòm, kijan sa ye pou ou? E m pa vrèman pèfòme. E m anime anpil pwogram. M host, pa bliye ke m apèn, m sot di w ke m apèn ap retounen back nan mizik lan. So, men, e nan moman la, m fokis sou karyè mizik lan anpil. E m ap tann ansanm avèk demand yo. Men m poko jwe depi lè ke m soti mizik lan tou. Bon, m gon pwoblèm de tan tou. Men m ap bat pou m kreye tan pou atis lan pou ke m avanse. Antouka, Mega Man, mwen renmen vibe ou, man, mwen renmen feeling ou. E m panse nenpòt lè m al Nassau, n ap rankontre kanmenm. E si w vle kolabore avèk Guy Wewe Radio a nan Nassau, you feel free, bro. You feel free. M pa ka tann, brother, man. Ou wè lè m al kouvri bal Mass Konpa, e m te kouvri bal Mass Konpa Disip lan, man. Yo, pou mwen menm, m panse ke w t ap la, man. E makèt lan ouvri isit, gon seri evènman m ta renmen gen, m ta renmen pou yo fèt isit, e pou Guy akonpanye djaz yo pou ke yo vini, egzanp, tankou, e Mass Konpa poko ka monte, si Mass Konpa poko ka monte kote yo ye a, si yo ban m yon Mass Konpa Klass la, brother, man, m t ap renmen pou Guy Wewe vin fè yon lòbèy ladan l la, man. Yo, pòt lan ouvri pou ou, depi ke w ap antre nan vil la, rele Mega Man, tout bagay free pou ou, man. Enben, monchè, m ap alèz tankou w te nan Florida. E de bòs k ap rankontre. Ay, ay, ay. E pa bòs, e pa bòs 2 S non, se bòs 3 S. De mesye marye k ap rankontre. De bòs, de mesye. De mesye, de bòs. De pè de fami. Mega Man, I feel you, man. I feel you. E Gwo Mòn se kote m gen anpil zanmi, man. Kote w soti, m gen anpil zanmi Gwo Mòn. Mwen vwazen m ou ye. Wè, m gen anpil moun. Aprè m Gwo Mòn. Dayè, m p ap ba w manti, se sou komin Gwo Mòn mwen fèt. Tou kote m fèt la. M fèt nan limit Basen Ble, men limit Basen Ble se sou Gwo Mòn li ye. Ok, se vwazen. Donk sa vle di, se vwazen. Nèg yo pa vle fyè pou yo pale de kote yo soti, bon. Paske nèg yo pa rive kras kote. Ok. Men ou pa fyè pou pale de kote w soti. Se paske ou pa rive kras kote. Se pou travay idantite w, men. Paske plis ou rive lwen, se plis l ap enpòtan pou raple kote w soti, pou yo wè distans lan. Si w pa rive kras kote, ou pa gen enterè pale de kote w soti. Yo jwenn nouvèl la. Yo jwenn nouvèl la. Sa vle di, plis ou rive lwen, Ou pral pale de kote w soti pou moun wè kijan wout lan te long. Ok, ok. Kijan wout lan te long. Brother, ou konnen gen anpil moun, e m pa t vle tèlman rive sou sa, gen anpil moun ki toujou di ke, a, m soti Gwo Mòn Gonayiv. Kòman m pral di ki m soti Gwo Mòn Gonayiv? Gwo Mòn ou soti? Li pa konn Gwo Mòn. Hein? Se yon natif natal, man. Gwo Mòn ou soti, Gwo Mòn ou soti. Gwo Mòn ou soti, nèg Gwo Mòn, Gwo Mòn ou soti. Se imaj vil la. Ah, monchè, Gwo Mòn ou soti. Pa kite moun konplekse w. Donk, nou menm jodi a, nou gon Se imaj vil la. Se sa m vin retire nan tèt moun yo la. Nou menm, bon, nou gen pou devwa jodi a. Chanje may moun yo. Mwen menm, m toujou di nèg sa, m se nèg Nòdwès, m fèt nan limit Basen Ble. Ok, kòm moun nan limit Basen Ble, se Basen Ble y al fè plis komisyon yo. Men lojikman, si m komèt yon enfraksyon nan limit Basen Ble, se Gwo Mòn y ap al jije m. Ok. Se Gwo Mòn yo pral jije m, paske kote m ye a, se sou Gwo Mòn li ye. Yeah. Mwen a mwen de 1 kilomèt de limit ki separe Basen Ble a Gwo Mòn nan. Mwen de 1 kilomèt kote m fèt la. Yeah. Donk sa vle di, bon, pa pwoksimite, si m al fè, manman m pral fè mache, oubyen fanmi m pral fè mache, se Basen Ble yo prale paske l pi pre. Men si m gon enfraksyon jiridik ki rive m, Gwo Mòn yo pral avè m. Vin lakay mwen, vin lakay mwen. Non, paske m te gon tonton m ki te gon bagay ki te pase nan yon vèy nan limit lan. E Gwo Mòn yo te mete l nan prizon. E pa Basen Ble. Ok. Paske kote sa te pase a, a mwen de 1 kilomèt de Basen Ble, de limit lan, se sou Gwo Mòn li te ye. Yo, se Gwo Mòn yo te mennen l, se pa Basen Ble yo t al avè l. Paske Basen Ble te a mwen de 3 kilomèt de kote sa k pase a. Donk, kòm limit lan, se te sou Gwo Mòn aksyon an pase, y al Gwo Mòn avè l. Donk, se sa pou m di w ke Gwo Mòn se yon kote ke mwen konnen, e m gen anpil zanmi ki lekòl Pòdepè, Chanoine Charles, e m kwè misye gen ponp gaz pwopàn nan vil la, e la fanmi. Li gon makèt la. Wi, misye gon makèt tou, se nèg mwen grandi avè l, e Pòdpè nan CNDL, genyen Madam Roro, ki jodi ap viv isi, gen Hans Robert, yon pakèt, m pa konn si w konn ti mesye Extase yo, chantè a Ralph, nèg Gwo Mòn. Konnen yo, w ap fè zòt fè yon entèvyou avèk yo, man. Ah, byen si, nèg yo, nèg Gwo Mòn yo ye, man. Nèg yo, nèg Gwo Mòn yo ye, man. Bon, m apresye vibe la. Sa entèvyou lòt wikenn. M apresye vibe la, e Guy Wewe Radio a, jan m di w la, nou toujou ap chache nan ki mwayen nou ka kolabore avèk de moun ki nan domèn medya a, mizik lan. E m panse jan w ban m vibe la la, if you want to, si w vle l, Guy Wewe Radio a and Mega Man, we can do something together, man. Kite l mache. Kite l mache. Kite l mache. Ou konprann. Paris, Montréal, Ayiti, kòm nou, Etazini, nou gen kontwòl state yo, men nou gen Kanada, nou gen Paris, nou gen Matinik, Gwadloup, Giyàn Fransèz. Nou prè pou nou ouvè platfòm nan nan tout zòn sa yo e gen de reprezantan ofisyèl de platfòm nan nan tout zòn sa yo. E m panse Mega Man, nenpòt lè m al Nassau, fò nou kwaze bòdè pou nou gade sa n ka fè ansanm. Kòm nèg Gwo Mòn, m renmen vibe la, m renmen enèji a, man, m renmen, m gentan wè ou s on homme de média e anplis w ap fè mizik, donk nou pral gade sa n ka fè ansanm. Mega Man, man, se t on plezi wi la, man. Mèsi, man, kenbe la, bòdè. Ki kote moun yo ka tande w? Chak kilè yo ka tande w? Ki kote yo ka tande w? Ok, so nou ka tande m sou www.radiogardien.com chak samdi 9è pou 11è. E Radio Pòlpon, e Radio Pòlpon www.com tou, e chak samdi. E paj Megaman nan, show Megaman nan, nou kapab follow m, e Bato m sou dlo Megaman YouTube, Megaman Instagram, e TikTok Megaman tou. Ok, nou kapab swiv tout sa ke m ap fè. E sa yo, y ap ede m anpil. Donk, m panse ke Guy nou di tout bagay. Si ke w ta vle antre an kontak avèk Megaman tou, e 242 525 77 36, 242 525 77 36, pou pwomosyon e pou book atis lan, kèlkeswa sa ke li ye an, se menm nimewo sa. Menm pou biznis tou, se menm nimewo sa tou. Ok, so 242 525 77 36. E Guy, ban m pèmisyon pou ke m di mèsi avèk Mega Car Wash ki sponsorize n pou videyo an. Lage, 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 lage. Lòt bagay. Mega Car Wash, ki ban m sipò l, Bato m sou dlo Rental Car, Genesis Natural Style, Madan Marye, ki ap sipòte n, e Son Art Studio ki pwomot nou, epi Clis Beat, General Black, Steak House Service, se yon nouvo biznis ke nou genyen Pòtoprens, Fegen Chéri, thank you. So, mèsi anpil Gina, mèsi tout moun ki t ap swiv nou, Baby Faye nan Montréal. So, m panse ke nou fè yon bèl ti pale, Guy, sa fè m plezi anpil, anpil bonè. Mwen menm tou, mwen menm tou. Yo, m se vrè fans ou, man. Thank you, man. E se pou la premyè fwa ke ou dekouvri fan sa, man. Yo, m fyè de ou, brother, man. One love, man. M apresye sa. Mèsi anpil pou apresyasyon, temwayaj ou yo, e jan m di w la, e ou t ap bay nimewo a, m pran l tou. One love, brother. Ou pase pa la petite porte, kounye a ou nan grande porte. All right, thank you. One love, man. Kenbe la, man. One love, man. Aya, man. Ale, one love, man. Se te Mega Man ki te avè nou, medam e mesye, nan Guy Wewe Radio a pou n te fè ti pale sou sa l fè kòm mizik. Tcheke li, wi, sou entènèt la, tcheke l sou YouTube, tcheke l sou Facebook. Mesye ki gon show ke m panse nou ta sipoze al gade. Travay pou siksè w, se dènye mizik Mega Man fèk soti. Ann fè yon ti tande ankò. Epi m pa konnen non la, m ka ba nou yon dènye mizik wi la avan m ale. Mega Man! Radio a! Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Na, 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 na. M te fè anpil tan nan dife a, men Bondye bon m pa t boule. M t ap travay san m t ap woule, tankou vòlè m kagoule. Tande m, tankou esklav m konn soule, m konn grangou, m kenbe la pou m wè limit ke m ka rive. Yow, dèfwa m soule l poko midi, fò m di nou tou m pa pè redi. M se espwa tout yon fanmi, kè m pral kontan le vandredi. M pa janm pè travay, m pa janm pè batay. Pou demen lè m ap shine, pou nèg pa ban m po chay. Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Na, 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 na. Si wè m ta parèt bèl nan je w, ou pa bezwen sezi. Si m pase tout tan m ap travay, kounya fò m ka rejwi. Si m vin posede de gouden zanmi, fò w pa sezi. Konnen se tout sa m te seme ki krozòl la, zanmi. Yow, mande m a bay, men tanpri frè, pa fè vyolans ke sa. Lavi mande redi travay pou vin gran nèg ke sa. Fò w fè nenpòt bagay pou viv, travay se libète w. Djòb ou ka sal, li ka mal, lajan k pral fè fyète w. Nan byen vire aprè redi w pral gen fristrasyon. Mete kanson nan tay ou konnen w se gason. Menm lè travay ou rèd, men lajan pa janm lèd. Si w aprann redi nèg, demen w ap yon gran nèg. Gen pi bon fason yon jèn ka fè lajan. Gen pi bon fason yon jèn ka fè avan. Ann chache travay tankou n te la ka blan. Konsa pi devan n a wè n gon lòt chanjman. Plede fè vyolans p ap mennen n pyès kote. Men okontrè l ap detwi sosyete. Peyi kote nou fèt la n ap toujou rete. Na, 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 na. Mwen p ap moutre w m gen lajan, men m ap moutre w m fè lajan. Lè mwen rive nan peyi blan, m rale plan m ann avan. Kenbe goyin, m leve blòk, m koupe zèb nan yon epòk. Kounya m s on bòs, m s on modèl, se tou nòmal pou m ba ou fòs. Kounya m ap fè lajan, kounya mwen santi m gran, kounya m sou tout ekran, Mega Man chanje plan. Kounya m ap fè lajan, kounya mwen santi m gran, kounya m sou tout ekran, Mega Man chanje plan.